Li ofri bèl pati nan tann, relasyon n bati nan nanm, men nou pa ka antann. Relasyon n ap redwi an sann, cheri n pap ka ansanm si w pa ka ret tann. Manmi se pastan m, manmi se pasyon m, lè m gen plizyè fanm. Cheri se fason m, cheri m se gason m, pap ka gon sèl fanm. Pou mwen pafwa menm tèt li l bliye, jis pou l te ka fè etwal mwen briye. M te pran plezi m nan plede fè l kriye, men malgre tout sa li pa t janm pliye. Li te kwè s on love domino li ye, poutan prezans mwen. Yo Rudy, sa kap fèt man? Sa kap fèt la frèm? Ah, nèg anfòm wi man. M gon brand new news pou ou wi man. Oh, banm news man. Ah bagay nòmal monchè, m kwaze yon ti fanm la man. M gen 8 mwa renmen a manzè man. Manzè di m li vyèj. Ou konnen bagay sa yo ou pa jwenn yo fasil. E pou maryaj m sere l. Lè n fin marye pou m ka jwenn koka m tou nèf. Mwen k pou debouche koka m. De bagay serye wap fè man. Ah monchè, bagay nòmal monchè. Bon okontrè la, m te gen pou m soti a manzè nou pral regle yon bagay enpòtan men m pa mache a telefòn. Ban m yon minit pou m rele l non man. Ah patnè mwen, m pa gen pwoblèm avèw monchè. 45 20 36 84. Oh. M mal fè nimewo a, m gade non. 45 20 36 84. Oh my bitch. Ou konn nimewo sa men? Oh wi. Pa di men nimewo ti fanm wap pale non? Wi e li menm. Ti fanm sa men, pandan wap konsève l, pandan w gen 8 mwa avè l wap konsève l pou marye a, men m gen 2 zan depi map tchake l sou madanm mwen l pa janm konnen men. Kòm m pat konnen, kounye a m konnen, m kite madanm ou pou ou frè m. Sèl ti konsèy m ka ba ou, mete kòd nan senti w lè wap plonje pou w pa neye. Pou kontinye jwenn bèl videyo, abòne w ak chèn YouTube lan, sone klòch notifikasyon an.